Li sòti yon kote ki trè senp. Tout moun panse m te marye avèk Fednaelle, m te nan kay ansanm avèk li, ou konprann? M ba l 2 pitit epi m vire do m kite l. Tout bagay la kòmanse la, m pa okipe timoun yo. E tout bagay, tout pwoblèm nan kòmanse la. Ok. Sèt, m te ansanm avèk Fednaelle, men nou pa t marye. Ok, premye klarifikasyon an, nou pa t marye. Alepòk m t a Fednaelle, m te marye. Ok, m te marye, e madanm mwen pa t isi. Ok, men Fednaelle te okouran de sa tou. Talè, talè, talè. M on ti jan, m pa. On ti jan konfi. Non, m ap la, m on ti jan. Sa w genyen Fredly? Ok, wi. Ou te marye ak Fednaelle? Yeah. Non, m pa t marye ak Fednaelle. Ou te marye avèk M te gen yon madanm, yeah. Ok. Ki anwo. Dyaspora? Non, li pa dyaspora. Bon, li, kòman m te ka di sa? Kote l t ap viv? Li te Etazini, ok. Wi, yon dyaspora, Men l te, nou te, non, kòmsi, li konn fè va e vyen. M pa ka di yon dyaspora, li pa t lòt bò a. Non, non, lè m di dyaspora, se pou m ka sitiye kontèks la. Ok, vwala, vwala. Bon, ok, nou ka pran, nou ka pran. Se la ankò nan sousòl la la ankò epi w gen tout, ou konprann? Nou ka pran konsa, yeah. Kounye a, ou mèt kontinye, ou te marye ansanm avèk dam lan, konbyen tan maryaj ke w te gen avè l? Nou te gen bon tan wi, 5 an. Ok, men nou, aparaman nou pa ansanm ankò? Non, nou pa ansanm ankò. Men nou toujou gade de trè bòn relasyon. Ok, ou pa t gentan gen timoun avè l li menm? Non, m pa t gentan gen timoun. Ok, se epi nan epòk m vin rankontre a Fednaelle la, Fednaelle, e lè m di nan epòk m rankontre a Fednaelle la, se nan epòk kòmsi m te kòmanse jwe nan feyton, m te kòmanse gen yon popilarite. Sa se adiltè tou, ou t ap komèt adiltè. Donk vwala, mwen m pa ankouraje ankenn moun fè. Adilteryen. M pa ankouraje ankenn moun fè sa. Ou s on ansyen adilteryen. M admèt li, ou konprann? M admèt li, m s on ansyen adilteryen. Donk Strong s on ansyen adilteryen, ok? Yeah, ok, bon, m tou pwofite de sa tou, m di, m pa konseye ankenn nèg antre nan vwa sa. Ok, ok. Lè m di antre nan vwa sa, sa ka, e gason w ye, ok? Gason ka sòti, ou atis ou ye, ou ka rankontre yon fi, bagay sa yo. Men gen bagay pou pa rive ladan l. Gon nivo ou pa rive. Paske depi ou rive nan nivo a, li pral ba w pwoblèm. L ap ba w pwoblèm kanmenm. Yo te gentan avèti m deja depi avan m rive nan domèn sa, paske m li anpil liv sou sinema. Yo gentan di m men sa k ka bòykote karyè w nan sinema. Men pa sinema sèlman, nan domèn atis, oubyen nan domèn pwofesyonèl lan tou. Depi w nan domèn nan, se moun ki nan menm pwodiksyon avè w, w ap pran, kòmsi ou pa stab avèk li, sa ap kraze. L ap kraze w, ok? Donk se konsa sa te pase. Nan menm epòk la, kòmsi m te marye epi, ou konnen m nan pwodiksyon. Konbyen tan maryaj ou te gen lè w kontre? Non, alò, se pa tan o total ou fè nan maryaj non. Tan o total, non. Mwen divòse an. Lè w kontre ak Fednaelle, konbyen tan ou te gentan gen marye? 4 an. Ok. Ok, m te gentan gen 4 an. E ou te ankò a madanm ou? Wi, m te toujou avè l. Ok. Sa k pral bare maryaj la, se kesyon timoun yo. Ok. Se kesyon Fednaelle vin ansent, bagay sa yo. Timoun an deyò An deyò, wi, an deyò di maryaj. M te gentan konnen sa pral trè, m te gentan konnen sa pral deranje m tou anpil. Ok. M te gentan konnen sa pral deranje m anpil bò kote madan marye m nan, paske nòmalman, li te sipòte m nan epòk kòmsi m te nan sinema, li te konn dakò, paske m te konn antre trè trè ta pa rapò a al nan tounaj, fè yon seri de bagay. Epi gon seri de bagay li te konn ap wè tou, li te konn ba l pwoblèm. Donk m pa t vle sa vin grav. Ok, donk se nan epòk sa a kòmsi m sòti, m vin rankontre a medam yo, ou konnen gason, bagay sa yo, m rankontre a Fedna, epi nan menm peryòd la tou m vin kwaze a Jenny Queen. Epi lòbèy fèt! Èske w konprann sa m di w lan? Lòbèy fèt! Epi se la pwoblèm nan, e la konfli an sòti. Ok, epi n travèse tout konfli sa, n vin ateri la kounye a la. Ok. Donk sètadi, pandan ou te ankò marye, ou te avèk Fednaelle e ou te ak Jenny Queen an menm tan? Wi, sa, tout bagay sa yo fèt melanje an menm tan. Ok. Donk m pa ka, nan prèske menm peryòd. Nan prèske menm peryòd. M pa ka vin sitiye l kòmsi m pral ba w dat presiz, men kilè sa te fèt, men kilè sa te fèt. Men bagay la vin melanje konsa. Ok. Ok, li vin melanje konsa epi vwala. Donk, ou te mande m nati relasyon an kounye a la. Mwen menm, m jan m di w la, m pa yon moun ki vendikatif. Mwen, m la pou byennèt pitit mwen. Yep. Èske, kèlkeswa jan sa ta ye, kèlkeswa moun ki ta avèk Fedna, kèlkeswa moun m ta ansanm avèk li a tou, m ap toujou gen timoun mwen yo nan kolimatè m. Ok? Paske mwen renmen yo. Kèlkeswa sa yo ka ap di, mwen renmen yo. E sa moun yo pa konprann, gen bagay ki fè m mal, gen bagay ki fwase m, ki fè m kriye tou, lefètke m gade m wè y ap sal pitit mwen. E pa pitit mwen sèlman. Kòmsi lè moun, m pa gen pwoblèm, Fredly, m pa gen pwoblèm, gen anpil bagay moun yo di de mwen, yo joure m, yo di m betiz. Sa se ou menm ou ka konsome sa, se mwen menm, m ka sipòte l paske m se yon aktè. Men lè yo pran pitit mwen yo foure ladan l, moun nan e pa mwen renmen lè w ap fè sa. Ou pa renmen ni mwen menm, ou pa renmen ni sinema, ou pa renmen ni Fedna, ou pa renmen pèsonn lè w ap fè sa. Se bagay sal li ye. Ou konprann sa m di w lan? Sa se bagay sal. Nou ka diskite la, m ka gason m ap diskite avèk ou, ou di m nenpòt mo, ou fout mwen kout mwen, bay mwen kase pete figi m, men mete pitit mwen andeyò de sa. W ap wè nan establishment total mond lan, timoun avèk granmoun yo toujou pwoteje sa. E menm lè yo ap met yon foto timoun, yo fè figi l parèt flou oubyen yo bare zye li. Moun, majorite fanatik yo pa gen konsyans. Lè moun yo ap fè zye yo pa gen konsyans. Yo mete timoun yo afiche tout vizaj li. E yo pa sèl viktim non. Yo fè pitit Jenny, yo fè pitit Jenny Queen yo sa, yo fè pitit Blondedy sa, yo fè pitit Blondedy Ferdinand sa. Depi se yon atis kòmsi yo bezwen atake w, yo pran pitit yo, yo afiche l. Donk vwala, donk mwen menm, zen an rive, li te rive nan yon faz li rive twò lwen, li vin twò kriyèl. Li vin sanse pa yon zen ankò, li vin sanse yon bagay sal, li vin sanse yon bagay kòmsi ki kriyèl, ki sanginè. Ou konprann? E pa sa l ye vre. E pa sa l ye vre, li sanginè. Moun yo pa konnen m. Majorite moun k ap fè diskisyon pou Fednaelle yo pa konn Fednaelle. Yo wè moun nan sou rezo a. Yo wè m sou rezo a. Men lè w wè yon moun sou rezo a, ou ba l yon etikèt. Lè m di w ba l yon etikèt la, m ka wè Fredly, m wè cheve w la. M di, a, misye se yon, gad figi l. Gad dread nan tèt li, bagay sa. Se yon move moun li ye. M ka wè misye tou, m di misye se yon move moun li ye. Poutan pa gen pi bon moun pase misye. Ok? An jeneral, men kòman bagay la ye. Gon yon kesyon de ki valè ke ou afiche antanke yon atis, ki valè moun yo konprann de ou antanke atis, e ki valè ke ou menm ou reprezante antanke atis, e ki sa w ye ou menm an jeneral. An di an un mot, ce qu'on appelle la perception. La perception, se la pwoblèm nan ye, la perception. Moun ki parèt bon moun nan an jeneral pa bon moun vre. Ok? Gen dwa se yon pèsepsyon. Ok, m pral eksplike w yon zen. Se yon pèsepsyon. Se an fonksyon de sa w jwe moun yo entèprete w. Se sa k rive nan domèn ayisyen ki fè gen anpil moun ki pa vle jwe yon seri de wòl. Paske m te jwe wòl yon vakabon, zen an rive, tout moun di, oh, misye se yon vakabon li ye vre bagay sa. Ou konprann sa m di w la? Non, men, men, men. Non, bon, bon, eksplike w. Talè, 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 Fredly, talè, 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 talè. Sa ladann tou. Talè, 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 talè. Fredly, m eksplike w yon bagay, m eksplike w yon bagay. M pran l, bon, m pran l. Si yon fi jwe wòl yon bouzen. Ou konn sa m renmen la? N ap pale avèk yon franchiz. Non, m klè avèk ou. N ap pale avèk yon franchiz. N ap pale avèk franchiz. M ap ba w tout bagay klè. Si yon fi jwe wòl, li se yon bouzen nan yon fim. M pran kle mo a jan l ye a. Si fi a jwe wòl li se yon bouzen, si la, kèlkeswa sa k rive l nan vi an, Manman bouzen an. Y ap tou di l se yon manman bouzen li ye paske yo te gentan wè l afiche l kòm yon bouzen deja. Li gen dwa pa sa vre wi, men lefètke sa rive tout moun yo di se yon manman bouzen ke l ye vrèman. Ok. Si w jwe wòl yon vakabon, kèlkeswa sa k rive y ap di misye se yon vakabon ke l ye vre, pa gen anyen k ap lave w. Se sa k vin pase la. Le pli souvan lè moun nan te jwe wòl yon bon timoun nan yon bagay, tout moun tou konsidere l kòm yon bon timoun. Tout moun panse l se yon zanj. Li ka yon zanj, li ka pa yon zanj. Men kounye a, e pa yon kesyon de li ka ou el ka pa ka, sèl Bondye k ap konn sa, men piblik lan tou pran l konsa yo menm. Vwala. Byen pale. Ok, piblik lan tou pran l konsa yo menm. Ayisyen toujou gen pèsepsyon sa nan tèt yo. Ok, depi moun nan gen cheve tankou w yo, moun nan gen cheve dread tèt li bagay sa, paske m te gen anpil pwoblèm nan vi m lè m fèk ap antre nan sinema. Paske fò m te gen yon look ki sinema, kòmsi piblik lan ka gade m lè m parèt. Donk m fè cheve m konsa. Tout moun lakay mwen nye m poutèt sa. Matant mwen di m, oh m lage kò m nan vakabon, talè m pral nan masisi, m pral nan tout bagay, gad nan kisa m lage kò m. Bagay sa e moun sal ki fè yo sèlman, bagay sinema. Tout fanatik, tout, m ap bay tout fanatik, tout kamarad de klas mwen yo, tou pran m mal. Pase m sonje lè m rankontre ak nèg ki te nan menm inivèsite ansanm ak mwen, nèg k ap etidye Sòbòn, nèg ki lòt bò, nèg ki anbasadè kounye a la. Lè m desann vit machin mwen, yo wè m, yo gade tèt mwen avan, yo di, O! Gad travay misye, mesye! Sa w fè la menn? Gad sa misye fè tèt li. M di, poukisa w gen pwoblèm ak tèt mwen ki konsa? E sitou te gon stati, m te gon stati, cheve raze. Diplomat, ou t ap travay avèk diplomat, vire avèk etranje, etsetera. Etranje yo pa gen pwoblèm sa ansanm avèk mwen. M ap travay nan yon anbasad, tèt mwen konsa, jan m ye a, yo pa janm gen pwoblèm avèk mwen non, poutèt sa. Yo gen pwoblèm si m pa gen anyen anndan tèt mwen. Vwala. Si yo mande m travay ke yo bezwen. Se kapasite fizik ou, kisa w ka fè, se pa sou look ou yo gade w. Se pa sou look mwen. Si sa yo mande m nan m pa ka remèt li, yo gen pwoblèm. Men look mwen pa gen okenn rapò avèk sa yo mande m nan mwen menm. Ayisyen gen pwoblèm avèk look ou. Lefètke w gen tèl look, donk ou pa bon moun. Vwala, donk se la tout pwoblèm lan sòti. Ou konprann? Men antre nou, antre nou, m p ap bliye sa. Pandan ou e nan fim yo, majorite feyton ou jwe wòl yon vagabon, men gen ti kote vagabondaj nan, bon, dezòd sa rive. Ok, ok, Fredly. Ok, ok, ok. Bon m desann ton an plat, Fredly. Ki gason ki pa vakabon? Fredly, w ap jwe feyton avèk yon seri de bèl fanm. Ok? Fanm yo ap parèt toutouni devan w. Fanm yo gen bèl ti kò, bèl ti vizaj, yo gen talan, yo bagay. So, ki gason ki p ap fè yon ti goute? Bon, konnya la, pa bliye gen, kòmsi m pa konnen etik pwofesyonèl la tou, kòmsi sa ka rive ke ou te gen dwa. Non, toujou gen etik pwofesyonèl. Gen etik pwofesyonèl. Paske pa gen anyen ki di si moun nan, lefètke moun nan ap jwe yon sèn devan w epi li Non, e pa pandan, non, e pa pandan sèn nan sa ap fèt. Non, m konnen pa pandan sèn nan, non, men sa rapidman l ap di, m ta. W ap refize yon premye, bon, bagay la byen Fredly. Ou gen dwa ap jwe nan yon feyton, gen 5 fanm ki parèt, ou refize tou lè 5. Men gen yon grenn fanm k ap parèt devan w, ezitasyon, w ap di kèt, m pa ta pran non. W ap ban m pran, w ap ban m pran yon grenn kanmenm. E bandi, e bandi te ye. Ou gen dwa pa bandi ankò, paske kounye a m renmen sa. Paske w ap retrase 2 peryòd la, fò n di sa byen. W ap retrase 2 peryòd la, e sa m renmen lakay ou lè m di ou pale avèk franchiz lan, se paske talè w di ou pa konseye on nèg nan koze vi adilteryèn nan. Ou pa konsidere l, paske ou s on viktim, tu as appris des choses, ou grandi, e jodi a, gad on konsèy ke w pote. Men tandiske o depa, se pa t sa l te ye, paske ou marye, pandan ke w marye w gen 3, 4 an ansanm avèk madan marye w, k ap fè va e vyen an Ayiti, Ozetazini dèzamerik, epi ou ansanm avèk Fednaelle, e ou ansanm avèk Jenny Queen. Vwala. Ou konprann? Donk, men kòman w jere, kòman w te konn jere 3 relasyon sa yo? Bon, sitou 2 medam yo ki nan feyton etsetera, pa prèske relasyon nan maryaj lan non. Wi. Bon, kòm madanm mwen pa t tèlman, nou nan feyton ansanm, wi, madanm mwen pa t tèlman prezan, nou te gen plis libète, ou konprann sa m di w lan? Kòmsi wi, sa k fè m rete sou prèske 2 medam yo. Sinema a tou te ban m plis libète tou. Donk, men jere medam yo pa t fasil. Paske fò w kache pou youn pa konnen, ou kache pou lòt la pa konnen. On jou ou lòt y ap konnen kanmenm. Pase fi gen sa lakay li menm, fi gen sa. L ap fè lòt la konnen. L ap fè lòt la konnen. Menm lè l te konnen ke, yeah, l ap fè lòt la konnen. E fi ap pyeje w kanmenm. Yes. Fi ap pyeje w. Pou mete w au pied du mur, face au mur. E m tou aprann tout gason sa, pa gon fi w ansanm avèk li an deyò de relasyon kòmsi stab ke w gen oubyen de relasyon ofisyèl ou p ap pyeje w. Si w wè l pa pyeje w, konnen l pa renmen w. Si w wè l pa pyeje w, li ba w bèl vag, konnen l pa renmen w, l ap eksplwate yon bagay lakay ou pou l ale. Menm lè l ap eksplwate l, fi se yon de nati fi trè egoyis. Li p ap kite w pou lòt la menm ke l pa bezwen w. Ou konprann sa m di w lan? Li p ap kite w menm ke l pa bezwen w. Donk l ap pyeje w kanmenm. Repran pou mwen. Pa nati, si w gen yon relasyon ofisyèl ou avèk yon fi deyò, ou konprann? Si w wè fi deyò a pa pyeje w, konnen l pa bezwen w. E menm ke l pa bezwen w, l ap pyeje w kanmenm, paske pa nati fi trè egoyis. Yo p ap kite yon lòt fi vin bon sou yo paske li desann nan valè yo. Lefèt ke fi a konnen li se yon, l ap jwe yon segon wòl, epi ou menm ou gen yon moun prensipal nan vi w, ou desann nan valè li, li ki dwe premye. Paske fi dwe toujou nan premye plas. Fi toujou vize premye plas lan nan kèlkeswa domèn ke li ye. Si w wè fi a rete dèyè, ou konnen gen yon bagay l ap chèche. Li p ap dakò ret dèyè, fò l devan, fò limyè e sou li ke l ye. Fò l parèt kòm premyè. Vwala, e sa k pwovoke tout pwoblèm nan. Tout pwoblèm ou wè k ap genyen nan relasyon, pwoblèm k ap genyen nan kesyon pouvwa, se la l sòti. Pa gen moun ki dakò dèyè, moun nan vle pou l toujou devan. Se li k pou nimewo 1. Vwala. Donk, antre ou pa gen, antre ou menm ansanm avèk Jenny Queen, nou poko anfante, nou poko gen timoun. E li gen pitit, m di menm jan ou menm ou gen 2 timoun avèk Fedna. Donk, Jenny Queen gen pitit, men se pa avè w. Li gen youn avè m. Li gen youn avè w, ok. Yeah. Ok. Donk, konbyen tan ou gen ansanm avèk Jenny Queen dan lansanm? Oh, nou gen menm kantite tan m gen nan sinema. Ok. Wi, paske nou rankontre nan menm epòk m kòmanse nan sinema. Nou jwe yon feyton paralèlman a feyton. E premye feyton m te jwe tou, paralèlman a feyton m te pote non Strong ladan l. Strong ladan l la. Li te rele Rien que la vérité. Se yon feyton ki te fè anpil siksè. Ok. Jeff Trawa te jwe ladan l. Ok. E se ladan l tou premye rankont Fednaelle avèk Jenny Queen ta pral fèt. Ok. Ok. O sa vle di nan menm feyton. Nan menm feyton. Men ou te a Fednaelle avan? Non, nou potko kòmsi, relasyon potko vrèman serye. Pa t gon relasyon seryez vrèman nan epòk sa. Wi, non men, ok, ou te avèk kiyès avan, antre Fednaelle e Jenny Queen? Paske yo ta, selon sa m ta gen kòm eleman de fòmasyon, ou ta avèk Fednaelle avan, e Fednaelle te zanmi, oubyen te baz, oubyen te patnè e Jenny Queen, epi w vin a Jenny Queen par la suite, epi w kite Fednaelle. Se sa m konnen kòm la petite histoire. Non, vwala. M te sòti a Fednaelle avan. Ok. Ou konprann? M sòti a Fednaelle avan. Aprè sa, m vin sòti avèk Jenny Queen. Prèske, bagay yo fèt nan prèske menm. Similtaneman, prèske similtaneman. Prèske similtaneman l fèt. Men sa k fè sa fèt prèske similtaneman. Nan epòk la m te marye, m potko vize kòmsi yon moun kòmsi m ta pral stab avèk yo. M potko vize kòmsi m ta pral stab avèk Fednaelle. Non, pa gen stab paske ou marye. Ok, vwala, se la pwoblèm nan te ye a. M potko vize m ta pral stab avèk Fednaelle, ni avèk Jenny Queen. M marye, m te just ap pran plezi m. Ok, m just ap pran plezi m, m sòti avèk youn, bagay sa yo. Men, sa k fè bagay la te gen yon kouvèti, se paske nan pwodiksyon yo pa t dakò moun renmen. Ok, bagay la vin gen yon kouvèti kounye a la. Lefètke yo pa dakò moun renmen, mwen sòti avèk youn, m sòti avèk lòt la kounye a la. E oblije fè l an kachèt. Sa vin ede w jere, kòmsi youn nan medam yo potko ka konnen, akoz ke bagay la dwe rete sekrè pou pwodiksyon. Ok, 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 je vois. Se konsa sa te pase. Men e pa kòmkwa kòmsi m te nan, jan moun yo konprann li an, kòmsi m te nan relasyon avèk Fednaelle, epi li vin bon zanmi a Jenny, Jenny pase pa anba l pran m. Se sa, se sa, se sa.